panse ke karyè mizikal mwen kòmanse depi an 2015. E lè sa nou te lekòl Sen Mak, se te mwen menm, Standard, epi Small. Men, malgre mwayen an pa t ko twòp nan men nou, nou pa t ka antre nan estidyo, nèg yo te met bwas kanmenm malgre yo pa t mete yo okouran de anyen. Nèg yo rive lakay mwen, inifòm sou yo, yo di paran yo se lekòl yo prale, epi mwen met inifòm tou, nou pati ansanm. Lè tout moun panse nou lekòl la, poutan nou nan estidyo n ap met vwa. E nou te fè tout rès jounen an nèt. Lè lè rive pou n al lakay nou byen ta, nou pa konn ki may pou nou bay, tankou pou nou pase sou granmoun yo, malgre sa yo te tape m, men kòm Small avèk Standard te gentan gwo gason. Te bay nèg yo ti presyon kanmenm. Konprann bagay yo e konsa. Bon, sakrifis ki make may mwen e nan moman sa yo, depi lè m te kòmanse nan rap tou, se ke se semèn pase m te ka di, semèn pase nou t al nan estidyo, nou t al met yon vwa e kay King Kreyòl. Men malerezman li gentan ta sou nou tout 8 è, nou pa ko rive nan estasyon. Lè nou rive nan estasyon nou pa jwenn machin. Donk malgre sa nou met gran may toujou, nou jwenn yon ti as k ap pase. Nou pa t menm konnen si nèg yo se sou kou yo ye, yo te ka tou bwote nou al avèk nou. Men nou moute kanmenm, lè nou rive Olivier mete nou atè men nou bat wout la apye, apye nou rive lakay nou menm. Bon mwen kwè apre fè mizik nou ka fè anpil bagay paske map di sa chak grenn nan chak grenn nèg nan team vèbal gon bagay yo ka fè so nou pa sèlman ka fè mizik but m ret kwè si nou pa fè mizik nou ka fè feyton so menm ke tou apre mizik tou gen nèg ki lekòl so gen nèg kap travay tou nan team vèbal so nou pa fè sèl mizik nou gen anpil bagay nou ka fè baww! Yeah m raple m, yeah m raple m nou te fè, nou fè anpil sakrifis pou mizik. Men sakrifis ki toujou make m, se paske yon jou m raple m nou ta pral soti yon mizik ki se te bal k ap tire. So pou n te soti mizik la, nou bay 2 telefòn nan plat. So sa toujou make m, sa se yon gwo risk li ye. So sa toujou ret nan tèt mwen. Bon, pou zafè si nou jwe si nou jwe pou peye deja oubyen gratis la, m panse nou nan komin nou, nou pap aksepte kraze kraze moun ki nan komin nan paske yap fè yap fè bèlte pou komin nan. Men map di nou, map di w, e fèt Senpe ane pase, E nou te jwe, yo te peye nou. Yo te peye nou, yon bèl anvlòp nou nan dèyè nou. Epi tou m sonje gon lekòl Senmak tou nou ta pral jwe, yo te ba nou bèl ti bwas nou. Ou konprann sa m di w la wi, sa m pa ka fè djòlè pou m di chak fwa m pral jwe se peye yo peye m. M konnen m se yon rapè vre men, m pa ka di m se yon rapè menm jan. Menm jan yon biyè 12 dola kraze kanè Woodjip Boy la menn so. Fò n jere sa yo, nou nan komin nou. Nou nan komin nou pa ka fè nèg peye menn. Daprè mwen, so, m panse nèg yo ta sipoze pran anpil egzanp. Lè m di pou nèg yo pran egzanp lan, yo ta dwe pran sou Team Verbal. Paske w ap wè Team Verbal, so, w ap wè Team Verbal tankou yo toujou fè yon jan tankou pou yo voye rap kreyòl moute. Nan sans, sa vle di yo pa nan bagay rasis. Sa vle di si w nan rasis, sa k ap vin dèyè yo, sa k ap vin dèyè yo, yo p ap janm avanse. Mwen m p ap bay yon moun manti, Team Verbal li menm, li gentan pran komin nan nèt. Wè sa m di w la, li pran komin nan e kounye a nou pral travay pou nasyonal. Wè sa m di nou an? Konsèy m te ka bay nèg yo, pou nèg yo toujou ret pozitif, pou nèg yo travay plis. So, nèg yo pa nan tankou nen pa p rayi lòt. Sa vle di, ka gen polemik wi, ka gen polemik wi, men tankou jan m wè nèg isi fè polemik la, so m pa renmen l. Tankou lè nèg la gon ti polemik avè w, l panse se nan gè li ye avè w. So, mesye, m swete nou chanje. Bon, m panse tout atis son moniman pou sa k ap vin dèyè yo. M panse si nou sal imaj nou, sa k ap vin dèyè yo pa ka pwòp. Paske yo pral pran egzanp. Yo pral di ou menm ki te pi gran an, ou t ap fè vye game. E nou menm ki pi piti k ap vini. Yo pa t vin jwenn epi legliz la tèt anba. E sa wal sa fè m ap konseye chak grenn atis pou nèg yo rete pozitif nan tout sa y ap fè. So, pozitif nan tout sa n ap fè mesye paske nou son egzanp pou Grandedine e sitou pou tout lòt peyi yo nèt. Paske m kwè nou p ap rete la sèlman, fò nou lonje, fò nou fè pwolongasyon an. Epi byen rapid, resif nèg rèd la. Pouh! Pi gwo sponsor nou, depi yo mande nou ki pi gwo sponsor nou, pèp la ap tou reponn. Paske yo konnen l deja. Daddy Cherivis. Backup Zoreken an. Si m fè bal avè w. So, lòt gwo sponsor nou ankò, nou ka di l se Wesner Archelis, moun tout moun. So, m ap tou voye yon gwo kout respè. Yon gwo bout respè bay RDP, Ri Lopital. Si m fè bal avè w. Pow! Bon, m panse popilasyon an fò n ret trè veyatif, paske de jou an jou bagay yo ap pi mal, men pa bliye voye timoun nou lekòl, paske yo se avni jenès la. Voye yo lekòl, byen edike yo, pou yo ka jere may yo demen. Konprann sa m di w la? Paske mwen menm ki la, manman m fè sakrifis pou mwen anpil. M kwè chak grenn paran ka fè sakrifis pou pitit yo. Epi lè m ap pale de mizik tou, fò n aprann apresye yo. Menm si m konnen gen granmoun k ap konpoz e gwo do yo, yo pa nan bagay mizik, yo pa nan bagay rap. But m ap mande pou yo ankouraje yo, menm si se avèk 5 pousan sèlman. Kòm paske nou, kòm nou te a zewo, mwen m di nou te avèk 5 pousan sèlman. Ankouraje atis yo paske atis pa fasil, yon atis pa yon jwèt. Epi nèg rèd la. Bon, e n ap remèsye Daddy Cherilis epi Wisner Archinis, Nèg ri lopital, bon bagay, epi premyè pozisyon m ap remèsye Aloud Midon ki se manman m, so anpil respè pou ou, Small King. Yeah, yo, yeah, m bay manman m respè a tou, men m ap bay manman m respè a tou, ki mete m sou tè a, gwo bout gason an, still nèg madanm ou an, pow, pow! Star Origination! Yo, m ap remèsye, m ap remèsye Clauly tou, Clauly APM, so, si w bezwen dedwane machin ou, ou ka rele Clauly, so, l ap fè l rapid pou ou. Epi John Berry, yo, standard! Mèt vil la, rapè vil la. So ou ba ou ban, nou pran l, nou pap bay li menm. Menm. Nou pran l, Depi l ba nou l pa bon. Depi l ba nou l pa bon. So si n vle ba l kenbe bagay la, nou kenbe l nèt. Ayy lè nou ba la n ap bay sa k ap ranplase l la. Bo! E mwen di l, small.